Laurent Lamothe, misye entèdi pou l rantre Ozetazini. Daprè otorite amerikèn yo, ansyen PM n ap gade sou ekran wi Lolo, Laurent Lamothe, Timothée Rony te rele l Laurent Gagòt. Tande lasosyete, ouvri zòrèy nou pou n tande. Misye detounen, yo pa di ta detounen non, misye detounen pou pi piti. Ou konn sa vle di pou pi piti? Lè w ap pale franse, yo di omwen. An anglè, yo di at least. At least. Lè moun nan di omwen 2 pèsòn, sa vle di ke gen posibilite pou vin a plis ke 2. Men si moun nan nan tèks la li ekri o pli 2, ou pa ka ale odela de 2. Se 2, 2, 2 pèsòn. 2. Ou wè la yo di omwen, at least. Yo di misye detounen pou pi piti, omwen an franse, an kreyòl sa vle di pou pi piti. Misye detounen 60 milyon de dola nan fon Petwo Karibe a. A pa koze a. E m di w, ann priye ak lafwa. Petwo Karibe, ann priye ak lafwa. Sekretè Deta ameriken an, Antony Blinken, misye anonse jodi a Laurent Salvador Lamothe, ansyen premye minis ayisyen an e minis, ansyen minis planifikasyon ak koperasyon ekstèn, misye entèdi pou l rantre Ozetazini pou enplikasyon li nan yon enpòtan, yon vastan koripsyon. Le fè ke misye enplike nan vaste koripsyon sa a, misye inelijib. Kidonk misye pa kalifye. Misye pa kalifye pou l rantre Etazini ankò. Ebyen l konn rantre, l toujou la. Se menm moun moun yo. Ebyen sa vle di ke kounye a l genlè pap ka rantre ankò. Si l te la yo ap di l sòti. M pa konnen. M pa konnen. Sanble si l te la yo ap mande l pou l sòti. Si l pa t la, l pa t ka founi pye li. Ba yo melanje nan men l. Ba yo melanje wi. Eben, tande byen. Yo di ke, anplis, Laurent Lamothe, misye detounen pou pi piti 60 milyon dola nan fon envestisman ak pwoteksyon sosyal ke n te rele Petwo Karibe. Gouvènman an, lajan sa ki te destine pou fè sosyal pou peyi a, Misye detounen pou pi piti 60 milyon ladan l pou l regle koze pèsonèl li. E pa mwen k ap pale, m pa fè nouvèl dayè. Mwen m di nou se bay m bay nouvèl. Hein? A di ke se bay m bay nouvèl, m pa fè nouvèl. Enben sa m di w, li entèdi, m pa konn kote l ye. Si l Etazini, yo ka mande l pou l kite. Yo ap mande l tchoula kò l nan peyi a, men si l pa la tou, m pa konn kote l ye. E misye se swa l vin Miami, Bon Canada te pran ti bagay, m pa konn sa yo te di bagay, eta m kwè Repiblik Dominikèn te di l pap ka, m pa konnen, m pa konn kote l ye, m pa ak nèg yo, yo toupatou yo gen lajan nan men yo, yo gen ple kòb, tande byen, yo di ke lajan sa a misye detounen nan fon Petro Caribe a, se yon fon ki te destine pou fè sosyal, pou envesti nan pwoteksyon sosyal. Ebyen misye detounen plis pase 60 milyon de dola a dè fen prive. Tande byen, yo kontinye. Yo di, pa ak koripsyon sa a, donk misye enplike nan gaspiye lajan sa a, misye itilize pouvwa l kòm otorite e misye kontribiye nan enstabilite k gen pou kounya an Ayiti. Oh oh Ah Kote ti vwa mò bay Morvan nan? Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. L ap fèt kanmenm. Eklatman sosyal la, tande byen wi. Yo di ke misye, anplis misye detounen plis pase 60 milyon dola nan lajan Petro Caribe a, eben misye itilize pouvwa l pou l fè gagòt sa. Donk nan sa n ap viv la jodi a, Laurent Lamothe, misye kontribiye nan enstabilite ke n gen la nan peyi a. E li m ap li, e pa mwen k ekri. E li m ap li. Yo di ke Etazini di nou kontinye ap sipòte tout sitwayen, tout òganizasyon ak fonksyonè nan peyi Dayiti ki angaje yo pou wè si lespwa ta retounen pou gon pi bon demen nan peyi a. Anglè m ap li, fransè, kreyòl pou pèp la konprann klè. Se yon bagay melanje m ap li la. Anglè, fransè, kreyòl pou pèp la konprann klè. Paske fò pèp la konprann sa yo ap di a. Tande byen wi. Etazini di y ap kontinye sipòte tout Ayisyen, tout òganizasyon ak fonksyonè nan peyi Dayiti ki angaje yo nan goumen pou gon demen miyò nan peyi sa. Etazini ap kontinye pou pwomouvwa responsabilite tout moun ki itilize pouvwa piblik la a dè fen pèsonèl. Sa di Etazini kontinye ap bay ti kout men, kèlkeswa nèg ki pase nan leta k te vòlò leta a, epi yo fin vòlò, y al kache kay Ton Sam. Etazini di l ap bay yon ti kout men. Men, talè m pral, talè m ap fin li pou nou, m pral pale ak Etazini. Paske lè w ap bay yon ti kout men, bay li klè, bay li pwòp. E nou menm n ap gade w tou. E n ap gade w. Enben, Etazini di mouche Laurent Lamothe, dezole ou p ap ka vin rantre lakay nou ankò, paske n gen bon bagay nan men n ki pwouve ke ou detounen plis pase 60 milyon dola nan lajan k te sipoze fè devlòpman dirab nan peyi an, e ou itilize l a dè fen pèsonèl. Ah! Bagay yo melanje. Bagay yo melanje wi. Ah, bagay yo melanje. Eben la sosyete, daprè sekretè deta ameriken an, Antony Blinken, Laurent Lamothe, misye pap ka pile pye l Etazini. Kounye a banm fon ti pale ak Etazini. Ki lang m ta pale la avè yo pou yo tande? Yo pale kreyòl, y ap tande TT, y ap tande la, yo branche. Lè yo anbasad amerikèn, li gen seksyon sa menm ki la pou tande tout emisyon nan peyi a. Yo monitoring tout pou yo tande kisa w di. Si w pale yo mal, si w pale yo byen, yo ap tande. Yo pa bezwen pale lang yo a pou yo tande, yo konprann mwen. Yo gen moun k ap tradui pou yo. Ekoute, Etazini, nou di w mèsi paske ou ta sanble sou wout pou ba nou yon ti kout men. Men ti kout men sa li ka plis itil si w kòmanse poze yon seri aksyon paralèl. Tankou, mesye sa yo, yo pa fè gagòt la pou kont yo. Ou konn sa m vle di? Ou wè la m mete yon foto sou ekran? Byen gade pou w wè Etazini. Jamè 203. Yo pa fè gagòt la pou kont yo. Sa e premye bagay ou bezwen konnen, Etazini. Dezyèm bagay lan, nèg sa yo menm yon poul yo pa envesti an Ayiti. Majorite envestisman yo, se swa yo fè l kay Tonton Sam, oubyen yo fè l peyi Kanada, oubyen yo fè l kay vwazen an Repiblik Dominikèn, oubyen yo al chèche lòt kote nan lòt peyi pou yo envesti. Nan menm kad ti kout men w ap bay peyi a Tonton Sam, kontinye bouske pou nou gwo envestisman nèg sa yo fè nan lòt peyi. Aranje nou pou n poze sele sou yo, pou ke si se vann n ap vann ladan yo, pou n pou n restitiye peyi a yon pati nan lajan ke yo te pran, m ap di beniswa Letènèl. Beniswa Letènèl. Paske se yon ti kout men n ap bay, ann kontinye bay li. Se vre, sanksyon, entèdiksyon an, wi se byen. Paske nèg sa yo fin gagote lajan peyi an, epi yo vin kale kò yo, ap pase n nan betiz, yo sou tout televizyon, chak jou l sou CNN, ap pale, ap pase n nan salami. Enben oke lasosyete. Donk Etazini tanpri souple, lè w fin pran sanksyon l pa ka rantre a. Donk byen ke yo genyen nan teritwa a tou, se kòmanse sezi byen moun sa yo. Sezi yo sa t ka vann vann, menm si w pa ba nou tout, si bagay la vann 5 milyon, ba nou menm si w ba n 2 milyon n pa t gen, n ap di beniswa Letènèl. Sa di, si bagay la vann 5 milyon, ou mèt ba nou 2 milyon, ou mèt kenbe 3 e lakay ou l ye. Ou konprann sa m di w? Men, epi chèk e tou, e pa yo sèlman, madanm yo, pitit, tout gagote nan lajan Petwo Karibe a. Sa vle di ke si w ap fè yon ti bagay pou nou, ba nou yon ti kout men. Nou gen 25 stad n ap bouske nan men misye jiskaprezan. 25 stad sèlman, pa plis. Jiskaprezan, n ap bouske nan men Lolo 25 stad kanba lanmè. Tou ede nou chèche yo, se yon ti kout men w ap bay. Ou bay, ede n chèche èske pa gen envestisman ki fèt. Ede nou chèche. Pa pou san rezon m kòmanse a mizik pi 3 men lòt bagay. Ou wè m renmen 2 foto sa, e 2 nèg sa yo ansanm, jamè 203. Jamè 203. Ta sanble Etazini vle ba nou yon ti kout men, paske yo tèlman pran kritik. Vye pawòl Ayisyen ap di ou konprann paske yo pran anpil kritik dènye tan sa yo la, paske e kòmsi yo pa inosan nan malè nou, finalman ta sanble yo anvi ba nou yon ti kout men. Etazini ba nou anvi ba nou ti kout men, ebyen banm banm gade pou nou wè. Genyen la e m al gade sekretè deta Antony Blinken. Misye fè yon tweet, misye anonse sou sit depatman deta menm, ta sanble Laurent Lamothe dezòmè. Miami se la Laurent Lamothe rete, e kay li. Adjounen la bagay, e kay li. M pa konn sa k pase, m pa konn ki stati misye isi, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Epi m al gade pou m wè sa yo di. M wè ke Sekretè Deta misye di Laurent Lamothe misye entèdi pou l rantre Ozetazini. Daprè otorite amerikèn yo, ansyen PM n ap gade sou ekran wi Lolo, Laurent Lamothe, Timothée Rony te rele l Laurent Gagòt. Tande lasosyete, touvri zòrèy nou pou n tande. Petro Caribe, ann priye ak lafwa. Sekretè Deta ameriken an, Antony Blinken, misye anonse jodi a Laurent Salvador Lamothe, ansyen premye minis ayisyen an e minis, ansyen minis, planifikasyon ak koperasyon ekstèn, misye entèdi pou l rantre Ozetazini.